Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen an. Jodi a m vin yon ti senp videyo pou nou. Se yon bèl ti videyo, m ap montre nou kòman mwen fè yon bon griyo ayisyen fason pa mwen. So, pa vin pou mwen, sa se fason pa m, m ap montre nou kòman m fè griyo. La nou wè nan bòl la, m gentan gen vyann mwen prepare, li gentan gen sèl, sitwon, asid mwen, epi li gentan gen yon bon ti sèl. Sa m ap montre nou sa mwen mete ladan deja. Sa se po zoranj lan m t ap montre nou. Zoranj si a m t ap montre nou. Sèl la, kòm nou konnen m pa vle videyo a long, mwen te gentan prepare vyann mwen, m sizonnen l, m te kite 2 moso, 3 moso pou m te ka montre nou. Sa nou wè nan bòl la gentan bon. Tout vyann nan gentan pran bon asid deja, m jis kite 3 pou m te ka montre nou menm jan m di nou. So, sa nou wè bòl la, nou wè jan l bèl. So, m ap jis avanse li pou m ka montre nou nan 3 ti moso sa yo m te kite a pou m montre nou kòman mwen menm mwen netwaye vyann kochon mwen, tout vyann mwen, prèske menm jan. Kòm nou konnen vyann kochon se yon vyann ki gen anpil grès. Gen moun nan ki renmen l, gen moun ki pa renmen l. Mwen menm, mwen pa tèlman renmen anpil grès nan vyann nan, m ap montre nou jan m fè li. Sa nou wè m ap retire vlen yo, grès yo nan vyann nan. Gen moun nan ki kite l. Malgre mwen retire, m pa retire tout, paske pou moun mwen t ap fè l la, li renmen grès epi l te vle po ladan. So, m fè anpe, m pa fè anpil. M pa t kite anpil grès avè po nan vyann nan. M te jis kite ase pou l te ka jwenn sa. Nou wè m ap jis retire ven yo avèk grès yo ladan. Epi wè, lè w retire l jan l bèl. Sa se sa m ap montre nou. Mesye a te rache vyann kochon an twò gwo. Se sa fè n ap wè m ap koupe yo. Detanzantan nou wè m ap koupe yo, se paske vyann nan te rache twò gwo, epi wè m fè yon filange li ankò pou asid la ka byen antre ladan. So, m pa renmen yo gwo. Si w renmen yo gwo, pa gen pwoblèm, jis make sure w fè yon filange yo pou asid la ka antre. Sa se yon moso zo m ap montre nou, m montre nou po a, menm jan m di nou, m kite anpe ki gen grès pou moun nan. Lè fini, m mete li la. Lè fini sa, m jis ap montre nou ankò kòman mwen fè, kòman m retire grès mwen nan vyann. Vlen nan vyann kochon mwen e nenpòt vyann nan, sa m jis ap fann li, bagay li byen senp, pa difisil, li trè fasil. Sa m ap retire vlen yo, grès la. Epi that's it, wi, pa gen anpil bagay pou fè non. Kòm nou konnen mwen menm, e pa kòm nou konnen non, but mwen menm nan tout vyann, oswa nenpòt sa m ap manje a, m pa renmen pran sant di a, wou, sant di a, m pa ka pran l vre. Epi, fò manje a gen bon sant, fò sitou vyann nan, menm jan m di nou sant kri, sant di a, m pa ka pran l vre. Epi, m pa renmen wè anyen nan vyann mwen lè m ap manje, se sa fè m toujou pran tan m lè m ap fè manje, menm si m ta fè pou fèt, pou anpil bagay, pa gen pwoblèm, m ap pran tan m. La nou wè m jis retire l, wè, sa se grès yo vle an m ap montre. Sa pa bon, so m ka jete sa. Sa te gen yon ti piti ki rete, ou konnen m p ap jete l, m p ap kite anyen. M p ap jete yon ti kal, m ap pran tout. So, m jis ap fè l, menm jan m ta di nou, mwen renmen pran tan m lè m ap fè manje mwen. So, m pa nan kouri. So, m jis ap montre nou kòman m te pase sitwon a zoranj si a ladan. And then, kòm m te bliye sitwon, m t al pran sitwon, so n a eskize mwen. Epi m ap fann li, epi n ap wè jan m fè sitwon an. M jis ap pase l trè senp. Pa anyen. Si w renmen vyann ou avèk grès la, oswa sa w ap fè l la, pa gen pwoblèm. Sonje ke se fason pa m, se sa m ap montre nou, sa m fè. E menm jan m di nan chanèl sa, e tout sa m fè, m ap montre nou. Depi m pa fè yon bagay, m p ap montre nou. Depi w wè m fè yon bagay nan chanèl sa, kit li te se cheve, yon konsèy, yon bagay, se sa mwen fè, m ap montre nou, pa gen anyen ki fo. Tout sa m fè, n ap wè, tout sa Gigi fè, n ap fè. Sa m jis ap vire vyann nan, m ap melanje yo pou tout ka antre, epi te gen yon moso sitwon m jis ap pase, n ap fè yon ti tann. E nou pral wè jan m pral montre nou avèk, m ap jis lave men m pral montre nou vyann nan byen. Wè jan l bèl, li byen bèl. Kounye a n ap fè yon kite l, sa se dlo m pral chode la. Mete yon ti pèsi, yon ti dlo sitwon, si w pa gen dlo, ou ka mete yon ti sitwon oswa yon ti zoranj si w vle, si w gen jiwòf ou ka mete, si w gen piman wouj ou ka mete. Men sa m te genyen avè l m ap sèvi. La nou wè m retounen nan vyann nan ankò, m jis ap retire li nan asid la. Pou m ka rense li, pou m ka retire tout ma sitwon, zoranj yo, sitou grenn yo. M pa konnen si nou konn moulen grenn zoranj yo, grenn sitwon. M konnen gen anpil moun ki pa renmen grenn jiwòf, men grenn jiwòf la pa anyen. Pito mwen moulen yon grenn jiwòf ke grenn zoranj si oswa sitwon. Bagay sa anmè, se yon pete fyèl li ye. So, e sa fè m ap rense vyann nan, m jis ap retire l pou m retire tout ma asid la, tout ma sitwon avè zoranj la, sitou m ap toujou gade tou si pa gen yon grenn, epi m jis ap fè l enen. Trè senp, pa anyen, trè senp. Sonje li pa difisil pou fè, tout moun ka fè li. E sonje ke tout moun fè afè yo diferan. Pa jije m tanpri silvouplè, sa e fason m fè li. E pandan m ap fè sa la, nou wè m ap rense vyann nan, m ap tou di nou mèsi anpil pou sipò nou. Kontinye pataje chèn nan tonton an frè w. Kontinye pataje pou team nan ka kontinye grandi menm jan li kòmanse a. E m renmen nou tout. Kontinye ede sipòte sè nou. E mèsi pou videyo m yo n ap gade. E sa m te moutre nou an grès la, m te kite nou paske m te di w m pa t retire anpil. Wè jan vyann nan bèl, m pa wè, m pa konn si nou wè. Vyann nan bèl, mezanmi. Sa se yon voice record m ap fè, so si m ta fè yon bagay nan videyo a, wè m pa di li, padone m, pa jije m, pa kritike m, tanpri. Paske e nan travay mwen, m jis ap fè l pou nou. Sa se dlo m te cho, m te mete bouyi a pou m te ka chode l. Sa m jis ap vide li sou li. Lè fini, m ap brase l pou tout anba ka pran ladan, epi w ap fè yon kite l, epi paske dlo a cho, ou pa ka foure men w ladan. Apre sa, m ap mennen nou, so n ap jis kite li la. So, fè yon kite li pou yon ti tan. Lè fini sa e vyann nan, gade. Wè jan l bèl? Mezanmi, lè m di nou, nou menm Ayisyen, Ayisyèn, nou konn fè manje. Bagay bon, wi. Bon, m pa pale. So, sa se epis la m ap vide. Sa, m te bliye mete epis mwen deyò, so li te vin twòp glas. Mwatye m t ap, e kantite epis m t ap itilize a, m pran m te mete nan yon blendè, m mete yon bon piman bouk ladan. Lè fini, m te mete yon ti asid, te pije yon ti asid mwen mete ladan paske moun nan renmen piman. Lè fini, m te mete l, kòm nou konnen epis mwen gen tout bagay ladan, so m pa bezwen. Tankou lè m ap fè l la, lè w ap ajoute epis ou, si w vle tou, ou ka mete magi, tout ti poud ou, tout sa w ta renmen mete, ou ka mete li la. Si w vle, ou ka kwit li kounya, si w vle, ou ka kite l pou 2 zèdtan, 1 èdtan, oswa ou ka kwit li demen si Dye vle, si w vle l pran plis asid, men ou pa oblije kwit li menm lè, menm jou a, oswa whatever. So, ou ka netwaye l, ou mete nan frijidè, sa p ap gen yon pwoblèm. So, m jis ap vide epis la, ou konnen, n ap brase l pou l ka pran tout bon epis. Lè m di w bagay sa gou, li santi bon, se koupe dwèt, mezanmi. Jou sa m te tèlman fatige paske m t ap rekòde lòt videyo pou nou tou, e sa fè m di, si nou wè m ta fè yon mistake, yon ti fot nan videyo a, pa kritike m, jis di Jiji ou pa t fè sa, men swiv videyo a, tout sa, n ap wè, n ap konn kisa pou nou fè. So, menm si m pa di sa, se yon ti dlo sitwon, I mean, zoranj si, m te pije pou m ka vide sou li. Sa e zoranj si a. Kòm nou konnen zoranj, bèl koulè sa lè w fri l la, li bay bèl koulè jòn nan. Se akoz de zoranj si a. So, si w vle w fè li, si w pa vle w pa bezwen fè l tou. So, grenn nan p ap tonbe ladan paske kiyè a gen tou ladan. So, li kenbe grenn yo, tout bagay fini. Lè m fin fè, m ap brase l pou tout ka pase nan ladan, ou konprann. Jis melanje yo, n ap melanje, melanje, melanje. Sa te gou, kounye a m ap pran yon ti pèsi, mete, m te mare, mete nan mitan yon ti ten, epi yon bon ti piman bouk, m ap pran, m ap mete, si w vle w ka mete jiwòf, but kòm nou konnen, epis mwen gen tout bagay, so m pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm. Bagay la gou. Si w ta renmen konn kòman m fè epis mwen, pa bliye tcheke li nan videyo m yo nan chanèl. M gentan gen tout sa yo. Di m ki videyo nou ta renmen wè m fè apre sa. E si nou ta gon bagay nou ta bezwen m fè, nou ka ekri m nan Facebook tout kote. M ap ekri nou oswa nan kòmantè a. Mwen nou pè kite kòmantè. Sa se vyann nan, lè m te mete li. Kounye a m pral prepare la, m pral ouvè dife anba l epi nou pral wè. Nou je l bèl, mezanmi vyann nan bèl. Se pa djòlè non, nou wè l. Epi e pa kamera k ap montre nou l konsa non, li bèl konsa, li gou, li gen bon sant. Mezanmi, so li te kòmanse bouyi. Detanzantan l ap bouyi, fò nou tcheke, fò nou gade li. Paske ou pa tèlman vle l kwit kwit, ou pa tèlman vle l, ou vle l bon. Paske ou konnen ou pral fri li, ou pa vle l tèlman kraze pou l pa kraze lè w ap fri li. Sa m jis ap goute l. Ti asid la pa la gou, mezanmi. Pa la gon ti asid nan, eskize m, m pa gen sandal nan pye m, se nan kizin mwen m te ye. Se videyo a m t ap fè pou nou. Menm jan m di, m t ap fè menm 3 videyo yon sèl kou. So m t ap mete l. Ou ka mete l bouyi pou 40 minit. Kòm nou konnen, pa mete anpil dlo, wè m pa t met anpil dlo, wè jan li bay, kochon an bay dlo li. So nou pa bezwen ap touye tèt nou plen li dlo. Epi sa m ap montre nou vyann nan lè l prèske kwit. Li prèske bon. Kounye a, pral pran li. Epi sa m ap pike li avèk fouchèt la, wè. Sa vle di li gentan bon. Jis brase l pa la bon, bon, mezanmi. Pa bliye pataje bon ti videyo sa non. Gen moun ki ta renmen kòman yo fè li. Sa ye lè m fin fè l. Wè jan l bèl. Wè bèl ti koulè m te di nou an. Se akoz de zoranj si a. Si nou vle n ajoute l. Sa se resèt kòman m fè griyo m. Li te gou, l te koupe, tout moun te koupe dwèt yo. M te fè yon pe pou Ameriken, yon Espanyòl, yon zanmi mwen. Yo te koupe dwèt mwen. Chak jou y ap mande mwen ankò, jodi y ap mande m ankò. So, li te bon, li te yon koupe dwèt. So, mèsi Team Gigi. Pase yon bòn jounen, Bondye beni nou tout e pa bliye pataje videyo a. Bye bye!